Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de lè w ap gade videyo sa. Pa bliye ke w sou men sa ki atis. Platfòm sosyal YouTube nimewo 1 pou konn tout sa k ap pase sou atis ke w renmen anpil yo. Jodi a la nou pral fè yon ti pale de Tony Mix, Wendyy epi Fantom. Dabò, Wendyy nan yon pòs ke l te fè, misye te pale de bagay atis ki pa bay view enpòtans ki plis pito fè ti sousou nan dèyè sponsor. Wendyy estime ke tan ke yon atis ap fè ti sousou mache dèyè sponsor, prefere ke l fokis sou views sou medyo sosyo yo pou atis la pito jere stream li paske nan 1 milyon view l ap fè kòb ke yon sponsor p ap menm ba li pandan yon ane. Nou sonje sa ki te pase Fantom, Fantom ki te di li plis jere kòb li nan jwe pwogram paske view pa bay kòb. Ebyen, Tony Mix reponn Wendyy li ale nan menm sans lan tou. Avan n antre nan detay, n ap di w pa bliye abone avèk chanèl la. Yon fason pou w kapab ede nou avanse fè plis efò. E si ou gentan abone, gon grenn bagay n ap mande w, ou kapab envite de twa moun ki bò kote w abone avèk chanèl la, yon fason pou w kapab ede nou avanse pi douvan. N ap kontinye nan news la jan n te di w li a, Wendyy ki te fè gwo deklarasyon konsènan Fantom ki te di l view pa bay sou YouTube, ebyen Wendyy bò kote pa l misye di gon ekip atis k ap fè sousou nan mache dèyè sponsor, prefere yo jere stream yo, lè n di stream kesyon de SoundCloud, YouTube etc. Pou yo ka fè milyon view pito paske kòb y ap fè sou YouTube yon sponsor p ap menm ka peye yo pandan yon ane. Tony Mix bò kote pa l, misye deside reponn Wendyy, misye di, Ayiti atis pa ka fè kòb nan vann mizik, ou mèt gen mega hit, nou pa menm gen platfòm pou n vann on HMI Wendeng. Bagay la se fè hit, gen anpil feat k ap mache, pou ka bouk, w ap fè ti kòb ou. Si w pa gen hit fon soperye al anba. Lè atis la di, bagay la se gen hit k ap mache pou ka bouk, misye di ka vle di pou yo ka, pou moun ki pa konprann yo, pou yo ka rele atis la al jwe anpil. Nan langaj anglè a, yo di pou ka bouk atis la, sa vle di anpil pwomotè ap rele atis la al jwe tout kote. Donk Tony Mix estime ke pou yon atis fè kòb an Ayiti, kesyon vann mizik, bagay sa yo p ap bay kòb, se lè y ap rele atis la al jwe anpil, pwomotè ap envite l nan pwogram pou l vin jwe, se lè sa a l ap fè kòb nan pèfòme. Donk, Tony Mix ale nan menm liy avèk Fantom, piske Fantom te ale nan menm sans sa a, Fantom te di konsa, li prefere jere pwogram li, jere fè kòb nan pwogram li, paske misye te sot jwe an Giyàn, kote l t ap montre pil kòb li fè, misye te prefere ale nan sans sa pou di li pa kwè nan views, li plis prefere lè l ap jwe anpil, yo rele atis la al jwe anpil, se lè sa l fè kòb. Donk nan sans sa, ni Tony Mix, ni Fantom, tou 2 nèg yo, yo ale nan menm sans. E bagay sa k ap fèt la, se pa premye fwa l repete, piske anpil atis konpa konn eksprime menm santiman an, dè ke ou konn wè yon atis jwe, atis yo jwe anpil, atis ayisyen yo jwe anpil. Se kòmsi m ta ka di w nèg yo jwe chak jou, paske m sonje gen yon bagay konsa k te pase. Donk, nan kesyon mizik konpa, yo toujou ap di poukisa nèg yo jwe anpil konsa, donk, epi lè yo fè hit, yo pa ka fè kòb. Se nan jwe a yo fè kòb. Sa eksplike ke Fantom, Wendyy, yo ale nan menm, Fantom avèk Tony Mix, yo ale nan menm sans lan. Donk, jan Tony Mix pale a, se kòmsi li demanti Wendyy. Donk, nou pa konn fon Wendyy, nou pa konnen, donk, men m konnen Tony Mix fè anpil hit, Fantom fè anpil hit. Èske nou pral di kounye a la, Tony Mix oubyen Fantom se mal yo mal jere stream yo jan Wendyy di l la? Èske se mal nèg yo mal jere stream yo ki fè yo pa fè kòb menm jan Wendyy fè l? Oubyen èske Wendyy li menm se konnen l pa konn sa l ap di a? Donk sa rete la, n ap swiv kòman sa ap evolye. Antouka, ou menm ki t ap gade videyo a, kisa w estime nan bat bouch sa ki genyen ant Tony Mix avèk Wendyy, Fantom, kiyès ou estime ki gen rezon, kiyès ou estime ki gen tò? Paske nou konnen nan bagay medya sosyo sa yo, lè yon atis etranje li sòti yon mizik, li fè anpil kòb. Lè yon atis ayisyen sòti yon mizik, li fè hit, li pa fè kòb paske anpil moun estime ke yo p ap achte mizik atis la, yo p ap sipòte l sou rezo sosyo yo. Donk, La mwen menm, mwen gen anpil dout pa rapò avèk lè yon atis ayisyen fè hit, yo di w li fè kòb nan vann mizik, paske nou konnen deja Klass ki sòti yon albòm dènyèman la, li gentan ap simaye sou tout WhatsApp, yo pa achte l, yo prefere simaye l sou WhatsApp. De mèm pou Harmonik ki fenk lage yon albòm, li gentan simaye sou WhatsApp, tout moun ap voye l bay lòt, sa vle di sa di m gentan gen l sou WhatsApp mwen. La, se kòmsi nou pran atis la, nou klouwe l sou sèn ak tout èv li. Donk sa yo, yo eksplike yon grenn bagay. Nou just ap krisifye atis yo. Atis la fè yon ane ap travay yon albòm, nan yon grenn jou nou menm nou deside nou likide l sou WhatsApp, li pa fè sans. Antouka, lè atis yo ap eksprime fristrasyon yo konsa, li vrèman fè mal. Ou menm ki konn abitye fè jan de bagay sa yo, pa fè yo, kanpe yo, yon fason pou n kapab sipòte atis la. Lè yon atis fè yon hit, li sòti, donk w ap tande l sou radyo, ou jwenn li sou rezo sosyo, fè bagay ki pi senp lan. Al sou platfòm kote atis la ap vann mizik, achte mizik, yon fason pou n pa plede ap di atis yo ap mouri pòv, y ap mouri pòv, se nou k fè yo mouri pòv. Donk ou ka remake jan atis yo ap plenyen kesyon bagay kòb la, ni Tony Mix, ni Wendyy, ni Fantom, tout se kòb y ap plenyen an jeneral. Yo just estime ke mache ayisyen an, e Wendyy li menm li di jere stream, Fantom di se jwe nan pwogram paske view pa bay kòb, Wendyy, Tony Mix di menm bagay la, view pa bay kòb. Donk, nou ka konprann sa, yon sèl bagay k ap bon pou atis yo mezanmi, al sou platfòm kote y ap vann mizik atis yo, achte yo yon fason pou n kapab sipòte yo. Sou nòt sa n ap di tout moun babay, randevou pou yon lòt fwa, e pa ezite kòmante, pataje videyo a si w renmen l abone, si w pa renmen l still abone paske chak sa nou fè li just diferan. Mezanmi bonjour, Arly Larivière e nap fè yon ti video maten an ki yon ti jan diferan men avan nap felisite ekip klass la ki fèk mete CD l deyò mesye konpliman bon travay men maten an map di nou m reveye m resevwa omwen 25 whatsapp moun kap voye CD klass la tout album lan pa whatsapp pou mwen mezanmi sa pa bon sa pa bon li pa bon paske yon atis pa ka pase 1 an, 1 an edmi, 2 zan nan studio ap travay pou ke yon maten album lan sòti epi gon moun ki deside ap pataje l konsa sou whatsapp mezanmi lè w fè sa ou fini atis yo ou pa kite anyen pou nou ou pa ka ap itilize fasilite teknoloji an bay lan e pou w detwi yon moun ke w di w renmen oubyen yon gwoup ke w di w renmen M konprann ke nou te ka pa ka ret tann ankò pou n tande CD an, men sipò lan, li enpòtan pou nou. Mezanmi, menm si yo fin voye CD sa pou. Dayè kalite a pa menm. M ap ankouraje nou pou n al download CD Klass la. Li sou CD Baby e oubyen achte CD a fizik paske li disponib. Li sou CD Baby e oubyen achte CD a fizik paske li disponib. Donk mezanmi, konprann lè w fè sa a, ou fè l pou Klass jodi a e se etchèma la w ap deranje paske w ap fè l semèn pwochèn pou Harmonik. Ou pral fèl non nan fen de semèn nan pou Harmonik, wap fèl semèn pwochèn pou Nu Look. Donk mezanmi map ankouraje nou pou n al achte CD Klass la. Ba yo sipò lan paske se pou yo, se pou nou yo pèdi nwit nan studio pou yo pote yon pwodui de kalite. Donk Harmonik nap ret tann ou. Klass ankò konpliman, Harmonik nap ret tann ou epi Nu Look la semèn pwochèn. Mèsi a tout moun. Tu es la femme. Epi ban m chans yon fwa, chante pou Bondye, tande nou sou Bondye la. Pou sa. L'amour.